Men kounye a la, se pou nou di n ap fè seyans. Non, yè, nou fè pase tout yon jounen lòt bò a, pou nou pran desizyon ke seyans ap fèt, nou ap fè pa nou. E nou fè, men, m ap eksplike w yon bagay. Depi w parèt la, gwo plan, m konn sa k pa la. M konn sa k pa la. E kou sa a p ap pase. Li p ap pase. Ou konprann? Li p ap pase, se pou nou aprann ke tout moun se senatè menm jan avè nou. Tout moun se senatè menm jan avè nou. E ou menm ki di m pa enpòtan. Wè. Ou kwè ou di m pa enpòtan. Ou kwè ou di m pa enpòtan. Enben, fè seyans nou. E sa w te vin fè la? Pa egzanp, ti bagay a men leve ou pral chache fè la, ou konnen l p ap pase. A pye leve n ap fè. Wi, ou menm fè l a bouda leve. Menm fè l a bouda leve. Monsieur le deuxième secrétaire, Benoît Steven Irvinson. Monsieur le questeur, Lebon Fritz Carlos. Présent. Sénateur Randris Richer. Monsieur le Président de séance, l'appel nominal accuse la présence de 12 sénateurs. Mèsi. Le quorum n'étant pas constaté, on reprend dans 25 minutes. Monsieur le Président de séance, l'appel nominal accuse la présence de 12 sénateurs. Mèsi. Le coup que vous êtes en train de monter. Enben, kounye a la, se pou nou di n ap fè seyans. Non, yè, nou fè pase tout yon jounen lòt bò a, pou nou pran desizyon ke seyans ap fèt, nou ap fè pa nou. E nou fè, men, m ap eksplike w yon bagay. Depi w parèt la, gwo plan, m konn sa k pa la. M konn sa k pa la. E kou sa a p ap pase. Li p ap pase. Ou konprann? Li p ap pase, se pou nou aprann ke tout moun se senatè menm jan avè nou. Tout moun se senatè menm jan avè nou. E ou menm ki di m pa enpòtan. Wè. Ou kwè ou di m pa enpòtan. Ou kwè ou di m pa enpòtan. Enben, fè seyans nou. E sa w te vin fè la? Pa egzanp, ti bagay a men leve ou pral chache fè la, ou konnen l p ap pase. A pye leve n ap fè. Wi, ou menm fè l a bouda leve. Menm fè l a bouda leve. Men se misye ki vini tèt nèg epi se pa se misye ap chache fè imaj. 100 mèt. Secrétaire sténographe, on reprend l'appel nominal. Monsieur le Président de séance, Larèche Ronald. Présent. Monsieur le Premier secrétaire, Sainville François Lucas. Monsieur le deuxième secrétaire, Benoît Steven Irvinson. Monsieur le questeur, Lebon Fritz Carlos. Sénateur Randris Richer. Le quorum n'étant pas constaté, je déclare la séance ajournée. Reportée pour mardi, 10 heures. Jodi a nou reponn a seyans e nou rete disponib pou seyans e nou konnen gen yon pwen ki a lòdre di jou, se biwo, se eleksyon o nivo biwo a pou prezidan sena a. N ap prepare nou e nou gen kandida. Bon, jan m te toujou di l, fò yon nèg ta antre isi a pou ta wè sa k genyen. E chak jou m ap aprann. Jodi a mwen wè yon lòt sèn ankò. Mwen wè yon gwoup palmantè k ap kache pandan nou menm nou anndan sal seyans lan, gen yon lòt gwoup k ap kache. Senatè ki ale pi ba nèt nan dènye nivo trivyalite a pou yo di w lè senatè yo vin isit lan, se manje yo vin manje, yo pa vin regle anyen. Jodi a, m panse nou kapab jije pou pwòp tèt nou. Ki sa k pase? Kiyès ki vin manje k pa vin regle anyen? Nou wè yo, nou te tande apèl nominal la, siman yo dwo nan refektwa toujou ap pase kiyè nan plat ki rete yo. Donk, apèl nominal fèt 2 fwa, tankou jan règleman enteryè a mande l, li fèt yon premye fwa, pa gen kowòm, nou tann delè preskri pa lè règleman, fè apèl yon dezyèm fwa, pa gen kowòm. Prezidan seyans lan pa gen le chwa sinon ke repòte seyans lan pwochen jou de seyans ki previ nan règleman enteryè Sena a, se madi pwochen. Donk, jou de seyans yo, se madi, mèkredi e jedi. Aprè 2 apèl nominal, ajoune seyans lan. Bon, règleman enteryè a di se 16 senatè pou ki genyen pou gen seyans, e 13 senatè ki te prezan, seyans lan repòte. Ki gwoup senatè ki pa prezante? E bon, konnen gen yon gwoup majoritè, yon gwoup minoritè, epi gen yon senatè endepandan. Epi seyans lan pa fèt. Te gen negosyasyon k ap fèt. Bon, n ap toujou kontinye, n ap fè madi. Ou te kite sal de seyans la al rankontre gwoup minoritè a? Wi, n al rankontre yo, nou gen pou n fè yon antretyen avèk yo la pandan 5 a 10 minit. Epi madi ankò, n ap kontinye dyalòg la. Kisa yo eksprime? Bon, yo te toujou di l piblikman ke yo menm yo entegre nan biwo a, se prensipal revandikasyon yo sa. E m panse ke an oken ka, yon gwoup minoritè pa ka brige yon pòs prezidan nan yon biwo. Sètadi se gwoup minoritè la pa ka mande la présidence du bureau. E se enposib. E se dyalòg, se dyalòg. Mwen m panse ke yo pa kapab twò egzijan tou. E nòmalman pa gen yon gwoup ki majoritè nan Sena a, e an fonksyon pa rapò a majorite fonksyonèl la. Sètadi fò n gen 16 senatè pou ke nou menm nou òganize seyans. E nou menm n ap wè kòman nou kapab dyaloge avèk tout gwoup yo pou wè kòman nou kapab degaje. Ki ensidans, prezidan, prezidan, ki ensidans sa kapab genyen sou pwosesis pou ke pou te kapab pale sou enonse deklarasyon politik jeneral premye minis la? Se responsablite chak senatè pou yo pran. Jodi a la, ratifye yon premye minis, deklarasyon jeneral yon premye minis, se pa responsablite ni yon gwoup majoritè, ni yon gwoup minoritè. Se responsablite tout senatè. Yo te vote m. Mwen menm m konnen m vin travay, m vin travay. Yo te vote yon senatè tou, li konnen e travay pou vin travay, pou vin travay. Si li gen, si li gen, si li gen de revandikasyon pwendvi pa l pou l vin pase, l ap vin fè l pase nan sal seyans lan. Se pa nan ti chanm pou yo sere pou y ap fè revandikasyon yo pase. Se sa fè mwen m dakò avèk senatè yo ki di, si yo gon bagay y ap di, yon diskisyon pou ki fèt, se la nan sal seyans lan. Majorite a pa pare pou sede kèk lòt pòs nan biwo a. Anndan sal seyans lan pou yo vin fè. Senatè Lariche, majorite a pa pare. Anndan sal seyans lan pou yo vin diskite lè sa. Sa vle di nou fleksib, nou kapab sede lòt pòs. Tande, kèlkeswa diskisyon, deba politik k ap fèt la, gon kote nan paleman an li fèt, nan sal seyans lan. Atik 141 an klè, li di pou kèlkeswa motif lan, imedyatman prezidan an absan, vis prezidan an ranplase l. Mèsi bokou. Sètadi se pa lanpil y ap fè, nèg yo konnen klèman ke imedyatman prezidan an pa la, se vis prezidan ki ranplase l. Si yo gen yon revandikasyon y ap fè, y ap vin nan sal seyans lan pou yo vin fè l, e pa nan chanm an katimini pou yo bezwen fè rankont, pou yo fè pwennvi yo pase. Nan yon sitiyasyon konsa, ou pa jwenn mo ki kapab ankouraje vre. Men prezans nou isit la, marasa k nan men m nan, se yon siy ki montre ke nou pataje doulè a, nou avè nou e n ap kontinye avè nou. E li enkonsevab, li inadmisib ke yon polisye pandan l ap pèmèt ke tout sitwayen vakye a okipasyon yo, ke timoun pral lekòl, ke machann yo pral regle aktivite yo nan santrevil la, an inifòm l ap desèvi yon kominote, epi bandi parèt, li tiye l. Se inadmisib. E nou twouve l ankò inadmisib pou kominote ke n ap desèvi a, ki asiste a evenman an, pa bay ase denfòmasyon pou nou arive e mete men nan kòlèt bandi a. Ilèvrè ke yè operasyon k fèt gen 5 moun ki entèpele, 5 moun sa yo k ap ban nou detay, enfòmasyon pou oryante nou, konvèje nou vè moun ki komèt krim nan. Lanmò a frape m anpil, paske e sèl li m te genyen, e sèl li ki t ap ede m. M pa gen lòt moun ki t ap ede m avèk de pitit mwen yo. Kòman w tann nouvèl sa a? Sa fè m mal paske mwen yo tiye mari m nan tankou yon asasen. Pale nou enpe de fè a, kòman li te ye? Mwen byen konnen moman an difisil pou ou pou ta pale de li, men kòman Gérald te ye nan antouraj li? Se moun ki abitye gen pwoblèm avèk moun e ki tanperaman li? Gérald yon moun trè saj li ye. Gérald se yon moun trè saj, li pa janm nan kont a moun. Tout moun e zanmi l, menm timoun e zanmi l. Se nan zòn nan nou leve oubyen nou konn abite konsa? Non, li te abite Fò Nasyonal. Li vin abite Kafou. Kounye a la, se pandan vin abite Kafou m te vin rankontre avè l. Depi lè m renmen avè l la, li pa janm nan kont a okenn moun. Konbyen tan nou gen nan zòn nan? M fè 11 an renmen avè l, m fè 4 an maryaj. 14 an renmen, 5 an maryaj. 16 an renmen. Men ou gen 2 timoun la, nou wè ou konprann PNH la vin ba w yon vizit, kisa w atann de vizit sa a? Sa m atann de vizit la, m ta renmen pou Leta ayisyen ede m, ede m avèk timoun mwen yo. Lè m aprann nouvèl la, e tout zantray mwen krache, tout nanm mwen. Yo pa konn kisa yo fè m. Gérald te ti frè m li te ye, men e te yon papa l te reprezante pou mwen. M rele l a midi, m jwenn li. M rele l a onzè, m jwenn li. M rele l a minwi, a, li pa gen pwoblèm. Li pa janm di m sè m, mwen gen de pitit, m gen madanm, li pa wè sa. Epi m rele l, li reponn mwen. Papa nou mouri, manman nou mouri, e nou de a manman m a papa m te fè. Papa m te gen lòt de, men manman m se nou de a l te fè. E ti frè m nou pa janm depare. Nou toujou ansanm jiskaske l marye. Li marye l viv a madanm li. Menm lè l ap viv a madanm li, li pa vin wè m jodi. Li vin wè m demen. Lè m pa vin wè l, m monte la. Lè m pa wè l, m rele l nan telefòn. Frè m pran prekosyon nan lari a wi sè m. Se konsa travay la ye. Se konsa travay la ye wi sè m. Tout tan m ap di l pran prekosyon nan lari a. Nou wè kòman VNH la vin vizite fanmi an, se ak ki santiman ke nou akeyi vizit sa e kisa nou espere kòm swivi an tèm de pwomès ki fèt la efektivman? M swete pou yo fè dosye a, pou yo fè swivi, paske asasen k tiye frè m nan, fòk li ka jwenn jistis.